Ah! Pato! Pato! Sa k gen la w ap fè grenn ou swe la baz, pa vre menn? Monchè, depi w nan Brezil pa gen chita menn, e ou menm ou poko nan travay? Hein? Ki bagay travay w ap di m la? Atis m ye, fanm m ap jere wi frè. Oh, 3 milyon e pa yon egare w te ye baz. Pou gen yon fanm nan Brezil, fòk li wè w ap travay menn, fòk li wè w ap fè dinyelo, ou wè sa m di w lan jwè. Depi w pap fè bagay sa yo nan Brezil, y ap echwe w, y ap mete w sou lis nwa frè. Mwen menm ou menm, m chache yon travay m mete kò m. Atis sa pote w ale menn, ou pa gen fanm ou Ayiti pou jere jwè, di m non menn. Oh oh. Monchè, sa w ap di a m pa tande l non, antoulèka m gon ti fanm k ap vin kote m la m pa gon goud menn, prete m yon ti bagay sou ou non. Monchè, si se pou mwen ou p ap souse yon zo nan pòch mwen frè. Wè chache travay pou fè. M rayi nèg sanwont menn, e jèn gason ye menn. Yo, si w vle m ap mete w nan yon djòb pou w ka fè l menn, ou wè sa m di w lan menn, pa mande m kòb. Ranje kò w la, yon ti kòb m mande w ap vin fè tenten. Ranje kò w nègre. Oh! Gad on fanm mesye! Chet, lady sa anfòm wi. Gade ti zye l, gade ti bouch li, m ta mòde l nan cheve. Antoulèka, si l wè m ap bwè, m ap travay, li ka renmen avè m. M pral travay mwen menm. Oh, li genlè renmen m. Oh! Oh! 3 milyon? Ou menm ki fè tout travay sa pandan m vire a menm. Kot ti travay m pa ta ka fè l la? Ou konprann? Ou menm w al manje, mwen menm m just met yon enèji sou mwen, m koko m fè sa yo pou ou. Se pa patnè m ou te ye, m pa t ap fè yo pou ou baz. E byen rapid, m gen enèji sou mwen, m ap byen pase, m pa fè l pou fanm jèn. Ou wè sa m di w lan jwè. Ebyen, ebyen baz, ou ta mete m avè w menm, petèt m ta travay menm jan avèk ou tou 3 milyon menm. E mwen l ye wi frè, pa cho non jwè, gade, brè sa nan yon segond menn, epi w ap wè. Pato! Ou menm ki konn travay konsa cheri. M ap siyen kanè w m ap marye w a pitit fi m nan bebe. Pato! Mèsi pou konsèy talè a. Lè a rive m pral kontre ti fanm nan menn. Ey, ey, talè ta, talè ta, talè a ou menm. Bon, sa k te gentan gen la, ak figi di w la, ou fin nèke gade videyo a anvi sòti. Ou konprann? Avan w sòti, bon, pa gen pwoblèm. Ou mèt sòti, men abòne ansanm avèk chanèl la. Epitou, pa bliye peze ti klòch la. W ap vin ranse avèk moun. Bon, m pa menm tande sa w di a, m di w ap ranse a moun. M toujou ap pale tenten. Bon, pa bliye m renmen nou.